Jodi a n ap voye yon gwo kout chapo bay agrikiltè nou yo nan zòn nan pou bèl ti pwadchous sa. Gen tèlman lontan m pa jwenn yon bon pwadchous pou m manje. M renmen pwadchous sa nan berejèn. Lè w fè yon bon toufe legim, berejèn, pwadchous, ou mete lanbi, ou mete krab, ou met sirik ladan li, e pa ti bon! Li bon tou avèk poul peyi. Li bon avèk vyann kabrit. Li bon nan vyann bèf. Ti pwadchous sa a, lè w manje li, anfen, ou pran gou tout bagay ki de bon nan tè a. Vrèman ekstwòdinè, li pran gou nenpòt sa w mete nan sòs la. Li vrèman delisye, li gen anpil pwoteyin. Timoun renmen l, granmoun renmen li. Èske n dakò pou n al nan kwizin nan, pou n al fè yon ti manje ki un petit peu sur le zuzu side jodi a? Nou pral fè yon poulè kiri avèk pwadchous lokal nou an. Humm, poul peyi, pwadchous peyi, kiri nou prete l nan Lajamayik. Men li achte la nan peyi a san pwoblèm. Ann al nan kwizin nan pou nou al debouye nou pou nou fè yon bon ti manje du dimanche. Pwadchous sa a, se yon pwadchous sèch li ye. Pou reyidrate l pou nou travay avèk li, n ap oblije mete l tranpe diran lanwit pou nou ka jwenn li nan maten bonè bonè pou nou ka travay avèk li. W ap mete li nan yon bonm dlo, w ap kite l tranpe pandan nwit lan. Demen maten lè nou leve, pwadchous la sipoze double nan kantite li. Ki vle di, pwadchous la pral reyidrate, li pral gonfle. Lè l gonfle a, se yon bon siy ke pwadchous la de kalite, li reyidrate e li pral kuit pi fasil lè w mete l bouyi. Rès la pou demen. W ap teste grenn pwa pou wè si l byen kuit. Sa se yon pwa ki byen kuit. Li pafè pou sa nou pral fè a. Lè pwa w fin byen bouyi, w ap koule l. W ap met dlo pwa a de kote pou n al prepare poulè o kiri an. Nou p ap jete anyen nan resèt sa. Pou resèt sa, w ap bezwen yon bon poul peyi tranpe à votre façon. Jan w renmen poul ou episye a, a gou w renmen, epis ou renmen, w ap episye yon bon poul depi lavèy. W ap bezwen yon bon epis lokal byen pile, byen fen. W ap bezwen lèt kokoye, byen graje, pur, san dlo, san melanj. Sèl lanmè, bon piman bouk, jenjanm, anetwale, kanèl, malagèt avèk bwadin si w jwenn, yon bon kiri. W ap vini achte nan nenpòt mache, sipèmakèt. W ap bezwen ten, piman zwazo si w manje anpil piman, epi w ap bezwen ti lay fre pou fen manje a. Pwadchous ou ki bouyi deja, avèk dlo pwadchous la ki pral prepare poulè o kiri a. Nan yon pwalon byen cho, ou pral mete vyann ou pran koulè. Poulè sa m ap raple w li sòti nan poulaye Sen Jan Galous. Poulè fèmye sa yo tèlman delisye, yo pa mande anpil tan pou w prepare l. Depi poulè w byen epise, lwil ou byen cho, ou mete l sou dife, se yon moman tan sa kuit ba ou. E wa gou pa w! Menm dlo vyann nan, n ap rousi poul la. N ap fè poul la fè yon bèl ti koulè. Only if you guys had smell-o-vision, you would love this so much. Lè poul la pran koulè ke w vle a, ou satisfè, w ap pral pran poul la, w pral retire l nan pwalon an. Nan menm pwalon an, m ap mete kiri a. Nan pwen sa fò fè trè atansyon pou kiri a pa boule. Paske si l boule, l ap amè. Lè kiri a vin byen deleye, kounya la nou pral mete dlo ki te bouyi pwatchous la. Nan moman sa a, n ap fè preparasyon pou sòs kiri a. Ou pral kòmande sòs la. Lè m di w kòmande sòs la, anpil fwa mwen vle di w ou pral bay sòs la gou. Likid sa a, ou pral ba l gou. Ou pral met asid ou, ti sèl ou, ajiste l avèk piman ou, black pepper ou, tout sa w konnen ou renmen nan sòs ou pou ba l gou. Nan moman sa, m ajoute kanèl lan anetwale a. M ap mete yon ti jiwòf ladan l. Avèk bwadin avèk malagèt la. M ap kite dlo a bouyi kounya. Lè ji poul la, wi, ou byen tande, m di ji poul, paske sa se ji poul la. Lè ji poul lan kòmanse bouyi, w ap pran sant kiri an, anetwale a, kanèl la, jiwòf lan k ap pwopaje anndan kwizin ou. Pa gen yon pafen daprè mwen menm ki santi pi bon ke sa. E dlo a gentan gou tou. Depi epis poul ou te gou, dlo sa a pa fouti pa gou tou. Nan pwen sa a, n ap mete pwa a. N ap mete pwa tchous la mijote, byen mijote nan baz sòs la. Kounya l pral ranmase savè sòs lan, ou pral pran tout gou an, lè w pral manje l la ki pral fè w souke tèt ou de dwat an goch pou di kòmanman! Ah, moun ki fè manje sa, pot machwè w ban mwen m lage yon gwo bizou ladann paske l ap merite l. Paske tout sekrè a se pwa a. Pwa tchous lokal you guys. La a, w ap mete engredyan enpòtan ki pa ka pa al nan sòs ou a la a. La a, m ap mete yon ti lay avèk jenjanm pile ladann. La a, m pa nan brase sòs ankò la a kounya la. Wè kòman m foure kiyè a anba li. M ap kite l mijote. Kounya la nou pati pou moman enpòtan an, lèt kokoye a. M ap vide l nan sòs la kounya la. Se kounya la w kòmanse gen kiri serye nan men w. Wè koulè likid la vini? Kounya n ap kite l bouyi pou l redwi, epi kounya la nou pral depoze poul la ladan l. Nou kite tout bagay yo byen kuit, byen mijote, fè yon bon bouyon. Lè w goute li, ou satisfè de gou a, ou ka fèmen chodyè w kounya la. Manje w prèske pare. Avèk prekosyon, n ap depoze poul la nan sòs la.